yo blan. M pa wè Women semèn nan menm non men. Èske m pa wè misye? Tèt chaje. Mwen genlè madanm misye pa kite l soti ankò ou prèske. Ou konnen lè yo fèt damou yo konsa. Yo ret andan kay y ap bay bon bon fredi tou nèg la ap chofe men nou konnen. Avan nou te konn wè Women pi souvan men. Depi nèg gen madanm, ou wè mwen menm sa fè w wè m souvan kounya paske m pa gen madanm ou konnen m pou kont mwen. Menm lè nou gen madanm men fò nou toujou wè men. Non, oh, si fi a bezwen tan tou papa, fò w ba l tan wi frè m. Wi fi a gen tan men ou menm tou fò w fon ti tan pou w lib tou men. Monchè mwen m pa ba nèg la tò, nèg la vre bay plezi. Fre, moman fredi li ye frè m. Ok, m konprann sa w di a. Men fò nou degaje nou, nou gen fanm pa nou tou nèg, nou pa ka kite fredi a manje nou konsa men. Monchè m ap tcheke yonn la, m ap pale avè yonn la, ou konnen bagay yo pran ti tan. E vre? Ah monchè. Gason nou ye, nou pa ka ret tann e pa fanm nan k ap vin jwenn nou monchè. Konsa m gen youn k ap pale avè, m ap pale avè l la menn. Bon aprè, m gen pou m al lakay li aprè midi a. Sa w di m la? Li te di l ap rele m swa li vin lakay mwen oubyen m al lakay li. Ou pral byen pase. Ou konprann wi. Bon, depi fanm nan ap vin lakay ou papa, e pase ou pral byen pase wi. Ou konnen men. Nou pa ka ret atè a. Bon, Women nou 3 zanmi, bon, Women gen fanm pa l. E nou menm, sa nou ret ap fè? Dakò wi, sa fè m wè m di w m ap fè tchèk pa m nan. Ok, se sa menm. Miyò ann leve nou n ale nou menm, paske ou konnen fredi a rèd deyò a menm. Pa gen pwoblèm non papa, pran mwen djakèt mwen sou mwen. Monchè isi m ap fè yo paske m gen randevou ak ti fanm nan menm. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm non. Ya, ya. Poze. Ya. Oh, ya, oh. Oh, apa fanm nan gen ap rele m. Alo. Sí, amor. Ah, ya. ¿Viene para mi casa? Ya no hay problema. Entonces, está bien, te mando la dirección en un mensaje. Ya, mi vida. Yo a ti te quiero más. Yes! Ay! Oh! Men apèn Matilde lan fin pale la, fanm nan di m l ap vin lakay la wi. Kite m ale papa. Amor, ¿cómo te sientes? Bien, mi amor. ¿Cómo estuvo el día? Bien, chévere. ¿Por qué? No, pues tú sabes que tengo que preguntarte cómo te sientes, cómo pasa el día. Me siento muy bien, mi amor. Adelante. Oh, sa k gen la papa? Hey. Sa k ap fèt? Ann poze papa. Kòman sa ye menm? Konnen nou la nou poze nou. W ap byen pase wi papa lòt nivo. Ah. Wi monchè, ou bon konnen. Nèg pa ka rete konsa menm. Poze w la non. Ah bon, fon ti chèz la. M pa vle detounen w non papa, se m wè w. Non monchè. Poste a blan kounya papa. Ah bon, ou konnen bagay yo pran lòt nivo kounya menm. Sa vle di w lage nou menm nan kreyòl. Non monchè. E pa lage m la w nan kreyòl. Imajine w, gen de sitiyasyon ou rive ladan menn. Ou wè ou pase twòp mizè nan nwa a menn. Ou oblije chanje, menm jan Gracia di a, lanmou chanje katye menn. M dakò. Konprann? Fò w chanje estati menn. Ou pa ka rete tout tan yon sèl estati, yon sèl estati menn. Fò w chanje menn. Bon, m dakò wi men nan moman la ou men pral kontan wi papa. Ah! Bon. Bon, pa wè Romain non menn. Sa vle di kounya la ou kite nou nan soso. Non monchè, bon konnen Romain gen madanm li monchè. Non men mwen m pa genyen. Sa vle di mwen m pa oblije mete pye m deyò la chache yon bagay. Menm jan mwen menm m pa t genyen. Mwen avè w nou te atè a. Bon m vin jwenn bèl bebe sa a menm. Bèl bebe. Antouka, pa gen pwoblèm non papa, m ap rete non papa, m byen kontan wè nou. Oh, ou gentan ale? M ale, m ale. Konnen m pa ka rete, m gon bagay m pral regle. Enben, pa gen pwoblèm, n ap pale menm. Ay papa, bòn vi a de. Ah monchè, ou konnen nou toujou bas monchè. Ya, pa gen pwoblèm. Ya. Ya. Amor. Dime, mi amor. Ese es mi amigo. Sí, yo sé. Él y yo y otro amigo que se llama Romay. Éramos tres amigos. Ya. Él y yo no teníamos mujer. ¿En serio? ¿Y eso? Y después cuando te encontré, me fijé en ti y ya. Ah, qué lindo. Te amo. Ya, yo a ti, amor. Yo también. Oh, e pa blan sa? Sa k gen la vye nèg? Alo papa. M pa wè foto w la w menm non. Bon kache. Pa kache monchè, ou konnen l fè fredi, m prèske pa sòti mwen menm. Ou konnen fredi yo papa, m pa mache menm. Chaje kò l. M se lakay mwen papa. Konnen, fredi ap kale m, m pa gen madanm papa. Monchè, m byen di w paske madanm mwen la lakay la fè li chofe m vrèman vre wi. Jan w ap di madanm w ap chofe w la papa, konsa m wè nèg nou an papa, misye gen yon blanch nan men l la wi frè m. Ki nèg? Ah, ou konn ki moun monchè, kiyès lòt zanmi nou genyen? Zobino? Ah, ah. Misye gon fanm blanch nan men l la frè m. Kote misye jwenn fanm sa? Pa konnen papa. M al lakay misye, m al wè lè m rive m wè men gwosè fanm nan papa. Sa w di m la? Ah, misye pa nan soso ankò non, kite pou mwen kounye a frè m. Zobino manje yon fanm blan menm, li pa menm ayisyèn non. Non, li pa ayisyèn, misye pa pran ayisyèn kounye a. Sa w di m la? Wi, misye di m kounye a la fè l chanje pwofil li. L ap byen pase. Men sa m ap fè, m ap pral lakay la, m ap pase dèyè madanm mwen, epi m ap pral lakay misye. Men pa gen pwoblèm nan, al tcheke misye pou wè. M ap tcheke misye. W ap tou wè l ap fanm nan, wi. E vre? Fanm sa pa lage misye yon may, monchè. Enben, lakay li w soti la? Bon wi, lakay misye m soti, wi. Pa gen cho. Lago papa. Ok. Ya, n ap pale, wi. Ya. Kèt, m mal fè sa wi, se m te pale avè ti blan wi. Sa pa ka ret konsa paske si madanm mwen ayisyèn, ti blan ankò pa gen madanm e l pa sou blan pou Zobrino vini pou m al pran fanm blan nan figi nou la, sa pa ka ret konsa monchè. Fò m jwenn ti blan, fò m tounen nan dèyè ti blan, fò m tounen pou m al konsèy ti blan. Blan, blan. Monchè, eskize. Sa w kouri konsa papa? M tèlman bezwen w nèg. Di m non. M fè yon erè. M fè yon erè e ou fè yon erè tou. E m pral di w yon bagay la, m konnen w gen dwa pa dakò l men fò w aksepte l. Paske si nou kite sa konsa, li p ap bon pou ou, li p ap bon pou mwen. Ou konnen nan mitan nou 3 la, nou pa vle kenn trèt, kenn moun trayi nou. Sa Zobrino fè a, l trayi nou. Ah, yon bon bagay ou di la wi. Monchè, men sa n ap fè. M ap ba w yon bagay, lè w al lakay Zobrino, ou konnen misye renmen bwè. W ap mete l nan kle pou l ba l. Epi w ap ba misye pou l bwè, epi menm kote a l ap tou trepase. Si w wè li pa fin trepase devan w, w ap fè yon jan ou menm ou vini. Men pa gen pwoblèm non. Bagay tap tap li ye. Sa w di a la yon bon lide ou di m nan papa. Sa ke m ap fè, m ap ba w bagay. Monchè, bon konnen mwen m pa chè pou sa monchè. Wè lè w rive, rale l, debouche l, lage l, pa kite l wè non, ba li. N ap egzekite misye. Si te fi a nou egzekite, misye ap toujou fè menm bagay la. N ap retire misye nan. N ap retire misye nan lavi. Se vre, sa w di a yon bon bagay. Talè konsa li pral eklere. Paske nou pa ka ayisyen menm pou misye ap yon blan nan figi nou la menm. Talè konsa misye pral eklere, li pral vin gen lòt, pran pòz sou nou, gen machin, gen moto, l ap pral lekòl sou nou, anpi nou menm nou ret atè. N ap gentan elimine l. Elimine l. Men pa gen pwoblèm non papa. Degaje w fè sa kounye a, wè m retounen epi sa k fè m te rapousi. Men pa gen pwoblèm non. M pral pran madanm mwen, m pral lakay. Anben ale, ale, pa gen pwoblèm. M ap jere sa. Ya, tèt frèt. Yeah. Respè. Kèt, mwen Romen yo di w la, m pa t ap kite sa pase konsa monchè. Pase talè konsa misye pral vin pran pòz nan mitan nou, nou 3 zanmi ansanm, talè konsa li pral imilye nou. Ay m te kite sa pase konsa, m pran tèt ti blan la. Koule misye, men m konnen depi ti blan ba li, l ap pran kanmenm. Pa bay pou sa. Sí, amor, así es la vida, pero espero que él encuentra su amor. ¿Quién es? Romay. Oh, adelante. Yo sé que lo va a encontrar. Sí. Oh, Zobrino. Ah, mano. Sa k gen la vye nèg? Salut. Salut. Yo, m wè w gon bèl ayisyèn nan men w la wi frè. Non monchè, sa pa ayisyèn monchè, sa e blan. Vini cheri, sa e madanm mwen. Pase m pa poko abitye a madanm mwen. Wa, monchè. Ou se yon nèg ki twò cho mwen, m pa gen madanm mwen, m pa poko la. Jan m ye madanm mwen kounye a. E wi? Se jan poko bagay. Ok, ok. Cheri, chita cheri. Ay, ay bon patnè m, m toujou di w sa, ok. E Zobrino wi bon patnè m. Bon, m pral avèk yon dam la, bon. Angie. Angie? Sa k pase? Enben, kounye a, m soti atè a monchè. Ou konnen se mwen ak ti blan k t atè a menn. Bondye te voye bèl ti madanm sa pou mwen. Se llama Angie. Es mis amigos, él es Romay. Un gusto, Romay. Sí, ok, el otro que se fue se llama Blanc. Gracias. Ok. Ok. ¿Y tu novia cómo se llama? Ah, Jenny. Hola, Jenny. Placer. Hola. ¿Cómo se porta tu novio? Bien. Qué bueno, me alegro. Sí, yo también. Oh, me alegro que usted está con mi amigo. Sí. Primera vez que yo lo vio a ti y me alegro mucho porque mi amigo me dijo que usted es una buena persona y tú lo trates bien, me alegro mucho. Sí, él también es una buena persona. ¿En serio? Me respeta, sí. Ok. Es muy cariñoso. ¿En serio? Muy dulce también. Oh. Igual con mi mujer. Ay, no, bueno, me alegro. Jenny te pale espanyòl, non, men? Oh, madanm mwen, men. Pou m pale espanyòl, li pa pale espanyòl, men. Oh, yo. Felisite sa, men. Felisite. Ti Blan te vin la, wi, men. Vrèman, m pase lakay Ti Blan, yo di m li sòti, men m pa konn ki sa l Li te vin la, li pa fè menm 5 minit chita, ale. Men Ti Blan nan kay pran. Li di m, non, sa li di m, li di m konsa, oh, kounye a, bagay yo chanje, papa, e lòt nivel. Kounye a, nou kite m atè a. Sa w di m la? Bagay serye? Wi. Yo. Apre sa, misye vire l ale. M ap di w yon bagay, m prale deyò a la nan sinema madanm mwen. M p ap twò rete non, paske w konnen m pa ka sòti m pa t pase w. M panse ke se ou sèl ki te nan kay la, men pliske m wè w ansanm avèk moun, bon, m pa vle deranje w tou menn. Non, monchè, ou pa deranje m. Ou fèk ansanm ak madanm ou, m pa vle deranje w paske m ak madanm mwen nou pral nan sine menn. Ya, enben, pa gen pwoblèm non. Enben ok. N ap pale. M kontan sa. Ya. Ok. E si w wè Ti Blan avan m di Ti Blan m bezwen l. Tande? Ya. Dakò ba. Ok. Enben ok, Jenny. Chao. Que les vaya bien. Chao, Angie. Chao. W ap bon madanm mwen menm. Ah, ou ka bon, wi. Non, m pa bon, m pa bon. Sí, amor, esos son mis amigos. Y no tengo más amigos de ahí. ¿En serio? Sí, pero el primero que se fue, no sé, pero se fue muy rápido porque él nunca llega aquí y se fue tan rápido así. ¿Y por qué se fue? No entiendo. No sé. Bueno, él tendrá sus razones. Bueno, sí. Bueno, mi amor, yo voy a salir. Después paso por aquí. Bueno, ok. Está bien. Chao, mi amor. Chao, amor. Que vaya bien. Cuídate. Igual. Mi amor. Chao. Bien. Ay. Madanm nan soti. Kote dlo ale bon? Kote dlo a prale? Antre. Oh, w ap dòmi? M fon ti dòmi la men. Sa k gen la menm? Ah, konnen koze men. Sa k ap fèt? Yon koze, madanm nan ap fatige w, ou konnen blan sa yo papa, yo pa jwe. Non, e poutan, mwen sa pa trete non men. E vre. Mwen se, ou konnen yo la, e gen kay li, lakay li, dè fwa li vin bò kote m la. Mwen sa, sa k ap fèt menm? Men nou la, nou poze nou, nou frape. Ok, ok. Konsa ou pale ak tout moun yo apa? Tout moun anfòm wi. Pa gen pwoblèm non. Aprè sa, kòman tout bagay ye menm? Nou la nou poze. Manman w poze la papa, e fredi li ye papa, w ap pran gwòg menn. Oh. Ou pa ka ban m gwòg ou pa bwè monchè. Non m te bwè, m goute a monchè, ou pa fè m konfyans. Ok, pa gen pwoblèm, ban m goute. Ok, pa gen pwoblèm monchè, ou gen lè w pè m menn. Pè ou bon nan dat nou ansanm monchè, kòman w pè w la menn. Ou konnen nou pa ka gen pwoblèm monchè. Wap bouje ak madanm nan men wap byen pase. Bon sa bon wi. Ah bon bagay, bon bagay. Ah e 22 22 a. Bon nan nou wi. Ah wi. Ah wi sa sa ka fè menm. Bon se papa, ak gran konnen nèg ap bouskon ti fanm nan jiska aprezan nou poko ka jwenn menn. Bon m voye l pou ou monchè, menm jan m jwenn blan sa la men ou ka jwenn youn tou menn. Ah wi papa m wap byen pase se blan kounye a wap pran bon bagay. Kòte men. Afè fò menn. Ou poko konnen. Konprann paske konsa moun yo, yo toujou di w fò w chanje estati w men ou pa ka rete tout tan yon sèl estati, yon sèl estati. Se sa li ye wi papa, nou jete kreyòl yo kounye a e blan n ap pran. Ben, chak tan, yo toujou di sa wi, chak tan pou chak choz, un temps pour chaque chose. Ok. Gad jan vant mwen fè m mal. Vant w ap fè w mal? Sa w gen la? Ou konnen. E blan w vin pran isi. E blan w vin pran. Foli blan w genyen. Met so nan lavi w. Kite ayisyèn yo la vin pran blan. Tou fò. M pap janm fè sa ankò, abandone ayisyèn ap pran blan. Foli blan te genyen. Mwen m ret konsa nan fredi a. Sa chéri. Sa chéri. Dat m ap tann ou la bebe, ou pa janm vini. M pase kote w ban m wi. Non. M pa renmen moun mete m kanpe pou pa janm vini. Ebyen pa m vini, ou pa bezwen fache. Ou pa vin nan lè m manke ale wi mwen byen pa vin Ou pa gen pasyans? M la lontan. Ah bon, men pou mwen w ap ret yon ti tan cheri, ou pa bezwen fache pou sa, e pa m vini. Kòman w ye anfòm? Gras a Dye. M wè w fè bèl moun. Ou te manke m senpleman avè sa m. Ah bon? Cheri, m gentan manke w bonè wi. Wi, mwen m di mwen depi m avè w moun m avè w nèt. Ah bon, sa fè m plezi wi, m renmen sa wi. Si m pa avè w, m pa avè w. Men depi m te gentan di w wi m avè w, m p ap ka manke w pou yon segonn. M ta renmen w kenbe nèt konsa wi. Wi, m ap kenbe e nan bouch mwen pawòl la soti e nan kè m tou. Bon, m byen kontan. Antouka, ou aksepte ou renmen avè m? Wi cheri. Anpil fredi maten an wi. Paske. Ok. M ta swete lè w avèk zanmi w lè w konnen m ap tann ou pou fè rapid. Non, kounye a m gon moun nan vi m kounye a, kounye a se ou ki enpòtan. M ap pase ba zanmi yon ti tan epi rès tan yo pou ou. Dakò cheri. Ok? Sa fè m plezi. Dakò cheri. E nou prale? Nou prale. Dakò.